Èske n ap tounen anba Ameriken toujou pou yo maltrete nou? Jiskilè Ayiti ap rale yon souf? Jiskilè nou menm Ayisyen n ap konprann? Nou pa ka bay tèt nou sekirite, nou pa ka bay tèt nou manje, nou pa ka bay tèt nou edikasyon. Kilè n ap konprann nou se yon nasyon? Kilè n ap trete nou tankou yon nasyon? Pou se lòt moun k ap deplase vin ba nou sekirite lakay nou. Pou se lòt moun k ap deplase pou vin ba nou edikasyon. Pou se lòt moun k ap deplase pou vin fè peyi nou mache. Poukisa nou pa ka met tèt nou ansanm antanke yon nasyon, antanke frè ak sè, pou nou viv ansanm? Mwen abitye fè videyo, semèn sa m fon kanpe sou videyo pou m fè kèlke ti mesaj pase ak tout fanatik yo, ak tout moun ki poko abòne. M ap di nou pase abòne a chanèl Boca Like Team nan. Objektif nou se 10 000 abòne avan ane a fini. E m rete, m konte sou nou, m konte sou sipò nou tout ke n ap fè chanèl la rive 10 000 abòne avan ane a fini. Sa m gen pou m di nou, pou m di nou se de sa k ap pase nan peyi a. Nan jou pase yo, yo tire sou mèt piyay makèt la. Yo vide plis ke 30 bal sou machin sitwayen an. Sitwayen sa pèdi lavi li e l te gen madanm ni chofè l. Moun sa yo jiskaprezan nou poko konnen kòman sa ye pa bò kote yo. M ap mande, èske nou menm Ayisyen nou p ap janm pran konsyans? Èske nou p ap janm konprann ke san moun ki gen kòb, san moun ki gen milyon sa yo, peyi a p ap avanse? San moun sa yo, malere ap mouri. Se moun sa yo ki pou achte yon kantite pou yo vann malere kredi, pou yo vann malere, anke se pou lajan. Nou pa, nou menm malere, si gran nèg fèmen tout biznis, nou menm malere, nou gen kòb la nan men nou, nou p ap manje. Nou pa ka al achte yon sèl sak diri Ozetazini pou nou vin vann li an, manje l an Ayiti, e nou pa pwodui anyen. Gouvènman nou an pa ede nou. Èske, kisa ki koz bagay sa yo, nèg a zam yo? Èske se travay ki koz? Yon ti konsèy m ap voye bay prezidan an, m ap voye bay tout moun k ap viv an Ayiti, tout moun ki gen mwayen, tout otorite. Èske nou pa ka fè yon fason pou nou tire zam, pou nou mete travay? Poukisa tout zam sa yo nan yon ti peyi konsa? Poukisa Ayiti, yon ti peyi konsa, Leta pa ka kontwole l? Poukisa nou pa bay nasyon an yon chans? Se nou menm ki gen pi vye renome nan lemonn. Tout nasyon konnen nou. Paske nou nan tout bwa, n ap chache lavi, nou gaye nan tout peyi a, tankou ti kabrit ki pèdi manman yo. Nou oblije, si lakay pa bon, ou oblije gaye. Se yon mesaj tou kout mwen voye ba nou. Paske Ameriken debake nan peyi a, FBI an gran jan debake nan peyi a pou y al fè kèk rechèch, pou y al fè kèk kontwòl de zak kriminèl k ap fèt nan peyi Dayiti. Byenke si se pa pou yon byen, se pou yon mal. Men, m pa ta swete sa k pase nou, sa k te pase nou 28 jiyè 1915 la, repase nou an 2020. Apre kowona a, bagay yo vin pi danjere. De jou an jou, lemond ap fini. Mezanmi, met tèt nou ansanm, viv tankou frè. Se sèl konsèy mwen voye ba nou tout fanatik Boca Like Team yo. Ou menm ki poko abòne, fè sa. M santi m kontan lè w like videyo a. Lè w pataje, lè w kòmante. Ay, m santi m alèz. Sitou lè w abòne. M santi m kontan. Ou ban m ankourajman. Objektif nou ane a, se 10 000 abòne anvan ane a fini. E m konte sou ou. Ou menm k ap gade videyo a, m wè w. Ou renmen travay la. Enben, pou.